Ayiti ki deja kòmanse avèk preparasyon l yo. Nou konnen ke nou nan yon gwoup ki vrèman elve, men se preparasyon, se motivasyon, se sa yo ki pral pèmèt ke nou kapab rive fè tèt avèk ekip sa yo ki nan gwoup nou an, menm si yo parèt yon ti jan pi elve pase nou. Ebyen, jwè yo menm m kwè yo deja konsyan de sa e yo ap bay tout yo menm pou ke yo kapab leve tèt nou byen wo pou ke drapo an li menm li kapab byen flote nan peyi Tonton Sam. Men youn nan sa ki yon ti jan atire atansyon anpil fanatik sitou an Ayiti, ebyen se Roudensky Pierre li menm ki gen difikilte pou jwenn viza pou kapab rive Etazini. Sa nou panse ki yon ti jan pa nòmal. Nou konnen ke Ayiti li menm, Donald Trump te mete l sou sanksyon kote ke yo pa bay viza a resòtisan ayisyen sitou ki an Ayiti. Men se yon koup di mond, se yon konpetisyon ke jwè a li menm li pral reprezante peyi a. E se pa menm yon konpetisyon nou ta kapab di nan yon spò endividyèl, se yon spò kolektif kote ke Donald Trump li byen konnen koup di mond lan se nan peyi l lan l ap òganize. Si Donald Trump se sa ke l t ap fè, prefere bon l te di bon ebyen li pa ka òganize koup di mond lan, men sa bay pwoblèm. Paske imajine se te yon lòt peyi ki t ap fè sa, kisa Etazini li menm li ta pral di? Men kòm se yo menm, kòm se Donald Trump ki chèf, ebyen li deside sa l vle. Gad kisa k ap pase avèk Iran. Pandan ke nou konnen Larisi depi plizyè ane oblije pa ka patisipe nan okenn konpetisyon entènasyonal, ni pou seleksyon, ni pou klèb nan foutbòl lan. Epi, Etazini li menm, li ka fè sa l vle. E dènye sa ke l ap fè an la, se fè Roudensky pran plis tan an Ayiti. Sa ki rive enkyete plizyè moun, paske nou konnen jwè an se sèl li menm ki deja ap sòti an Ayiti. Lòt jwè yo, m panse ke yo kapab parèt pi an janm pase Roudensky, e men kounye a ankò pou l pral rive an reta nan preparasyon yo. Sa ki kapab fè ke Roudensky li menm li pa jwenn plas li vre pou ke li ta jwe nan mondyal lan, paske preparasyon yo toutotan l te kòmanse yo pi bonè, ebyen sa ta pral pèmèt ke li ta kapab pi mete l an konfyans, oudimwens ta kapab gentan mete l anfòm pou ke li ta kapab jwe.